Fanm Gwo Mòn, fanm Gwo Mòn 07. Yo pito pèdi kle chanm kay yo, yo konsève kle chanm otèl la. Gad yon ti leson dous. Fanm Gwo Mòn, fanm Gwo Mòn, yo pito anile randevou Natcash la, randevou Cam Transfert, pou y al pran premye plas nan chanm otèl la. Fanm Gwo Mòn, lejou ou ta jwenn yon fanm Gwo Mòn ki gen yon sèl pitit, ki gen yon sèl nèg, konnen w ap jwenn yon chen ki fè pitit ki gon sèl grenn dan nan djòlè y. Gad yon ti leson dous. Fanm Gwo Mòn, yo travay di se vrèman, gen anpil nan yo ki bèl fanm, men djòl yo toujou pa gen dan nan yo. Kann avèk bonbon siwo pa kite dan nan djòl fanm Gwo Mòn. Fanm Gwo Mòn, nèg lòt kote pa ka al rete avèk yo, y ap touye l, yo mete l nan moulen kann. Fanm Gwo Mòn, fanm Gwo Mòn, se tankou s on konpayi, depi w pran manman an, ou mèt lite w ap bon sou pitit la. Gad yon ti leson dous. Fanm Gwo Mòn, yo renmen vann siwo. Chak a minwi, y ap pase nan zòn bò lakay la sot vann siwo. Fanm Gwo Mòn pa ka pa malfektè. Wè koze mesye. Paske yo pa janm pè mache lannwit. Hey! Apa m gentan konn leson an. Fanm Gwo Mòn, 07. Yo pito jete kle chanm kay yo pou yo konsève kle chanm otèl la. Yo pito anile randevou Natcash la, randevou Cam Transfert pou y al pran plas, pou y al pran premye plas nan otèl la. Koze k gen isi? Fanm Pòdepè. E pa la l ye non. Ok. Fanm Pòdepè. Fanm Pòdepè. Fanm Pòdepè. Yo fò nan mare gason. Depi se renmen w renmen ansanm avèk yo, ou pa ka fè yo konfyans avèk bous ou. Si w al dòmi lakay yo, lè w ap dòmi, retire bous la, mete l andedan boksè a pou yo pa vòlè l. Gad yon ti leson dous. Fanm Pòdepè nan Sendomeng. Pral gen kouri. Depi yo parèt, menm si te genyen 10 gason nan zòn nan, depi yo gen pasyans, yo tout ap konn fanm. Men yo se bon fanm. Fanm Pòdepè, fanm Pòdepè, lè y ay Sendomeng, se chaye y chaye bagay, tankou s on moun ki te travay met la. Mache kase kou gason nan kapital. nan Santiago, nan La Vega, nan Fantin. Gen kote toujou wi. Fanm Pòdepè, yo pito pa manje pou yo mare nèg Ozetazini. Fanm Pòdepè, yo pito pa manje pou yo mare nèg Naso. Fanm Pòdepè, yo pito pa manje pou yo mare nèg Sendomeng.